Dja. E m pral fè yon ti pale la ansanm avèk mèt peyi a, e ki se Izo. Ban m eseye rele Izo, ban m gade m wè si m ka mande gras pou peyi a, paske sensèman m pap ba w manti, e nou pa ka sipòte ankò. Bon, mwen menm pèsonèlman m pa ka sipòte ankò. Bon, malgre m ap viv nan peyi etranje, strès prèske pete fyèl mwen. E, wè, strès fè m chòv, wè. M oblije ap itilize kepi, m oblije ap itilize bagay, kòmsi tèlman strès, m strese malgre m nan peyi etranje. E m ap eseye gade pou m wè kòman m ka, petèt ede peyi m sòti nan sitiyasyon sa ke li ye a. Bon, se pa bagay ke m ta sipoze fè, men m oblije. M panse ke se Ayisyen ak Ayisyen. M panse ke Izo ap eseye konprann mwen kanmenm. E malgre se pa t Izo ki te ban m nimewo l, malgre Izo pa zanmi m, men m ap eseye rele Izo kanmenm paske m abitye wè Izo, men m se yon fanatik Izo, ok, m se yon fanatik Izo. Alò lè m di m se fanatik Izo a, m abitye tande mizik Izo, epi m abitye kòmsi gade live Izo, m panse ke si m rele Izo, e Izo ap tande m, Izo ap reponn, e m toujou wè misye ap pale, misye se yon tripè, misye se yon fawouchè, bon men misye di la kounye a l se yon atis, m panse ke nan lòt bò ke li se yon kidnapè a, m panse ke Izo pap reponn mwen la, men nan bò atis lan, nan bò imen an, m panse ke Izo ap reponn mwen. E kanmenm, malgre Izo pa t ban m nimewo l, se chèche m chèche konn nimewo Izo, jis pou mwen petèt m ka fè yon ti pale ansanm avèk Izo nan non nasyon an, ok, oubyen nan non tout dyaspora k ap soufri aletranje. Dja, nou p ap pale twòp e n ap rive dirèkteman sou Izo, ok, pa gen pwoblèm. Ya, telefòn ap sone, telefòn ap sone. Ou konnen Izo se yon chèf li ye, avan l pran l. Ay, Izo pran l. E Izo, Izo, kòman nèg ye la? Non, ou mèt reponn, ou mèt reponn monchè. Ou mèt reponn. Se pa, alò, se pa yon moun ou konnen. Ok, se pa yon moun ou konnen. Men se jis m chèche konn nimewo w. E m jis kòmsi bezwen fè yon ti dyalòg ansanm avè w. Non, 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 monchè. Se pa, e pa djòb m bezwen. Non, non, e pa djòb m bezwen. Se pa bezwen m bezwen antre nan lame a. Non, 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 lwen de la, Izo. Okontrè, se rele m rele w, Izo, otanke moun ak moun, oubyen otanke Ayisyen ak Ayisyen, e petèt, non, se pa moral m ap vin fè w, non, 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 Izo, lwen de la, monchè. Se yon atis ou ye. Pa vre? Se yon atis ou ye. Tande m, si m pa rele w, petèt, pou m di w, pou m fè pati gang nan, e petèt m gen dwa rele w antanke yon fanatik pou m felisite w, oubyen, e petèt m gen dwa gen yon pwogram k ap jwe, m ta renmen w jwe pou mwen, e tout sa ladan tou. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Non, monchè, ban m di w byen, m abitye gade live ou, mizik ou tou, so, pou m ka eseye wè petèt ki moun ke w ye, èske kòmsi se fason ke y ap vann Izo a oubyen fason ke w ap vann Izo a. So, m oblije tande w pou m ka konnen w plis. E se sa k fè jounen jodi an la, m panse ke m ka rele w, ok, e m panse ke moun ke m konn ap gade an, lè l ap pale, m panse ke w ap reponn mwen kanmenm, e w ap konprann mwen tou. Epi m panse ke n ap pale, n ap fè ti dyalòg. Hein? Se nan sans sa. M konnen monchè, m konnen, m konnen on chèf pa lib, m konnen on chèf pa lib, men kanmenm m te oblije pran chans lan, e ou va ekskize mwen, epi pou lè ke m rele w la tou, bon se pa fòt mwen, ou konnen, nèg ap viv nan peyi etranje, e pa gen tan, ok, pa gen tan, se prèske talè a la m rantre, ok, m sot travay, ou konnen, fò n bay blan lè a, so, e, ou konnen, bil pou peye, ou konprann, e, fò n travay di, nou travay di, men, e pafwa tou, kèk grenn moun kòmsi pou nou ede Ayiti tou sa, So, nou oblije, nou oblije, nou oblije travay di, man. Men, se pa sa m ta swete. Bon, malerezman, e se sa peyi nou ofri nou, ou konprann? So, ki fè petèt m ka viv aletranje. Men, Zo, ban m di w baz. M p ap ba w manti, man. M ap viv aletranje, brother. Yo, man, m strese anpil, man. M strese anpil, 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 anpil. Yeah, man. Wi, wi. M strese anpil, man. So, m gon pakèt tan nan peyi etranje. E, monchè, menm vakans m prèske pa janm pran nan travay mwen. Paske lè m pran vakans, m pa wè mwen menm petèt k ap al nan lòt peyi etranje ankò, pou se pa lakay mwen ke m rantre. E, monchè, on nèg pa sou rantre oubyen on nèg pa rantre. Bon, m pa kwè se mwen k pral di w petèt sa k ap pase anba yo. M panse ke ou plis nan, ou plis an mezi petèt pou ta di m, ah, baz, e jan w ap pale a la, ou sanble on bon nèg, jan w ap pale a la, ou sanble on jèn jan, on flannè, e m panse ke se ou k te ka ban m konsèy pou ta di m pa rantre. Ok? E pa rantre. Oubyen kòmsi pou m ta rantre, menm jan m ap pale ansanm avè w la la, fò m ta gen kontak ou, pou m ta, omwen petèt m konnen sekirite m asire. Paske m konnen se ou menm ki chèf, se ou menm ki kòmande. Monchè, e pou nou pa fè twòp literati, èske ou pa tande mizik Wendyy an, kòm se yon atis ou ye, m panse ke atis ak atis, e ou tande, ou tande l? Ah, bon bagay, bon bagay. Ah, ou konn mizik vre, man. Ou konn mizik vre. Bon bagay. Ou konprann kote ke l ap, Wendyy ap montre ke avèk tout BC, ap montre, avèk tout, kòman lòt pati sa ankò? BIC, wè, BIC, Tizon Dife, ben wi, BIC, Tizon Dife, kote ke nèg yo ap fè de mesaj, ou konprann? So, mwen menm, sensèman, m p ap ba w manti, mizik lan, mizik lan antre anndan m, ou konprann, mizik lan travèse m. Kote ke Wendyy ap montre ke se ta moman, man, so, pou nou tout t ap Ayiti, se ta moman pou nou tout t ap met men, pou nou wè kòman n te ka chanje eskanp figi Ayiti. E bon, pou mizik Wendyy an, bon, jiskaprezan, se on mesaj ke l fè pase. M pa kwè sa twò, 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 twò antre nan mwen. Men monchè, m pa konnen tou. Ou fè nouvèl, wi. Ah, se sa m ap di, monchè, ou fè nouvèl pase m, monchè. Ou fè nouvèl pase m. Paske, men Zo, ban m di w on bagay, baz mwen. Ou pa, pandan ke w di w fè nouvèl, man. Yo, man, kòmsi antanke Ayisyen, sa w panse, man, de kòmsi Etazini, de kòmsi Ayisyen ki t ap viv Chili, ki t ap viv Brezil, petèt ki pran wout Meksik lan, aprè sa pou yo travèse fwontyè Meksik a Etazini. Yo, man, moun yo prèske fè mwa, 3 mwa nan wout Meksik lan. Se on wout, se lavi ou lanmò. Bon, malgre tou, bon, non, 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 m konprann sa tou. M konprann kòmsi ke Ayisyen on ti jan pès. Ou konprann? Ayisyen on ti jan pès, Ayisyen on ti jan kòmsi m pa konnen ki foli ke yo genyen. Petèt pou m pa di kote yo te ye an, jan ke w di m nan, yo te byen, men yo te plizoumwen, m panse ke yo te ka, m panse ke yo te ka omwen petèt estabilize yo la, ou konprann sa m di w, epi pou yo te ka tann sa k te gen, sa k gen pou, sa k gen pou vin jwenn yo a. Non, nan sans sa w gen rezon, nan sans sa w gen rezon. Men, pandansetan, kòmsi nan sans sa ke m ba w rezon an tou, m ap mande, m ap poze tèt mwen kesyon, èske kòmsi nouvèl peyi a, èske kòmsi fason ke Ayiti ye an pa koz Ayisyen fou? On gwo kesyon m poze a? Wi, a monchè, pa fè sa. Se analiz n ap fè. Paske m panse ke, jan ke w di l lan, Ayisyen petèt ki t ap viv Chili yo, Ayisyen ki t ap viv petèt Brezil yo, se pa paske yo te twò byen pase sa, men m panse yo te plizoumwen, yo te ka kòmsi viv ti vi yo, epi viv ti vi yo, epi kòmsi tann, tann men, tann! Ou konprann, fè ti ekonomi yo, epi tann pou yo wè kòmsi omwen petèt kijan sa ka chanje pou yo. Men kòmsi yo pa t oblije konsa pre. Non, wè la, wè la, m ba w tout rezon, Zo. M ba w tout rezon. Yo, man, m pa regrèt non, man. M pa regrèt non, monchè. Apa moun ke m konn ap wè kòmsi nan, nan life yo, apa de kòmsi e kagoul ke w mete nan vizaj ou, apa se menm li menm, apa yon nèg cool ou ye. Monchè, m poko janm di w sa m anvi di w la. M poko janm di w sa m anvi di w la. E Zo, ok, nou t ap pale de bagay Meksik lan, men èske ou pa fè nouvèl tou sou frè w k ap viv Sendomeng yo? E ou wè, ou wè, ou wè, yo, ban m di w Zo, èske, yo man, sa pa fè w mal antanke Ayisyen ak Ayisyen, oubyen antanke kòmsi frè w, sè w k ap viv Sendomeng, kòmsi, pou kòmsi Dominiken ap maltrete nan yon nivo parèy konsa? Sa fè w mal? Ah, ok. Dja. Wè la, wè la, Zo. Nou pral pale, nou pral pale, zanmi m. Monchè, m byen kontan ou swiv e frè nou yo, kòmsi k ap pase mizè, e kòmsi Meksik pou antre Etazini, ok, pandan ke Etazini ap depòte yo 4 avyon pa jou, 3 avyon pa jou. Yo man, non, semèn nou pa konn konbyen mil Ayisyen Etazini depòte. Bon, pou mwen menm, tout sa son derespektan, tout sa son imilyasyon. So, m prèske ap gade la nan mond lan la ke Ayisyen pa gen valè, man, pa gen valè. So, ann nou rantre kote m vle rantre an, paske w konnen yon chèf pa yon jwèt, m pa ka rive sou chèf la an vitès, m oblije petèt ap chèche yon mwayen, yon fason pou m pale avèk chèf. Paske si se fas a fas ke m t ap pale avèk chèf la, m t ap oblije bay chèf la talon. Men kòm se pa fas a fas, men m gon fason tou pou m rive sou chèf la. Zo, ban m di w yon bagay, baz. Yo, man, se ou m konsidere kòm pi gwo chèf an Ayiti. So, èske ou pa ka pale ansanm avèk ton Ti Lapli? Èske ou pa ka pale avèk ton 400 Mawozo? Omwen, nou fè lapè antre nou, epi, m pa di kòmsi depoze zam, oubyen, bon, oubyen kòmsi nou vire bouch zam nan. Nou vire bouch zam nan sou petèt moun ki vin fè nou chimè, oubyen moun ki te ban nou zam yo. Zo, sa fè m mal wi, man. Lè m gade pou m wè, kòmsi pafwa, m wè se pwòp ti malere parèy nou, kòmsi ke n ap kidnape. Kòmsi, m wè pafwa ke sa yon ti jan dwòl, man, kòmsi yon ti malere tankou m, yon ti malere tankou yon lòt, kòmsi ki nan yon lòt peyi, kòmsi k ap pran imilyasyon, k ap pran fredi, k ap, bon, m kwè se videyo m ba ou la, w ap gade la, ou wè se djakèt ki sou mwen la, hein? Yo, man, ou ta wè m konsa Ayiti, ou pa t ap rele m moun fou, ou t ap rele m moun fou, m pa kwè kòmsi ou t ap, kòmsi dakò, oubyen gwo solèy cho, chalè, kòmsi m t ap oblije met yon djakèt konsa. Zo, e pa chèlbè m ap fè non, baz. Pa chèlbè non, man. So fredi k ap manje grenn mwen la. Konsa wi, Zo. Zo, ban m di w, baz. Hein? Sa w di m, sa w di m? Ah, ok, ou konprann mwen, men apèl sa, se pa ou m ta sipoze bay li. Men, Zo, kiyès m ta sipoze bay li? Han? Chèf yo. Tankou depite, senatè, sa w di m la? Ah, ok, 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 m konprann, m konprann, m konprann, zanmi m. Baz, yo, man, m konprann, m konprann, m konprann. Men, Zo, ban m di w, ban m di w. Ah, ok, ok, ok. Non, non, ah, wè, ah, monchè, ban m di w m konprann, monchè. Sa fè m plezi, Zo. Sa fè m plezi, man. Sa fè m plezi. M pa konnen petèt, alò, m pa tèlman konn swiv 400 Mawozo. M plis wè 400 Mawozo kòmsi kòm yon nèg kòmsi ki plis, kòman m te ka di sa, ki plis awogan, bon, m pa di awogan non, alò, gen de mo ou pa ka itilize pou chèf. Ou wè sa m di w, gen de mo ou pa ka itilize pou chèf. Men m wè w nan, kòmsi lè m ap swiv live ou, lè m ap kòmsi swiv ou k ap pale, m wè w se yon nèg ki plis abòdab. M pa konnen si Ti Lapli, m pa konnen si 400 Mawozo, nèg sa yo tou, petèt, bon, m pa menm konnen èske nèg sa yo t ap pran apèl mwen. Gade mwen menm la, m prèske gen yon inèdtan ap pale ansanm avè w la, men so ou pale byen ansanm avè m, e ou pa ban m kè sote. Men m santi pafwa nan langaj 400 Mawozo, si m ta rele l m ap pale konsa ansanm avè l, so menm nan telefòn nan misye t ap ka pran m. Wè man, sa m santi. Hein, tout nèg yo cool tou? se leta k fè nou chimè. Ok, m konprann, m konprann. Ok. So, kòman sa w di? W ap ban m nimewo e nèg ki fè nou chimè yo? Ah, enben, pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban m nimewo nèg yo. Enben, ok, ban m pran on plim pou m ka note e... Ay, sa m ta fè? Ban m note l la. Ban m pran on plim. Ok, dja. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ou mèt poze w, ou mèt poze w la. Ou mèt poze w. Non, gras a Dye, nou ka jere ti sa, nou gen kat, nou gen kat. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Nou pa twò gwo bòs tou non, men omwen nou ka jere ti sa. Ok, ou mèt ban m nimewo a. Nimewo kiyès? An, Youri Latortue. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban mwen l. Enhen. Ya, wè. Ok, ok. Ya, ok. Ya, se sou nimewo sa w konn pale a misye. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ki nèg ankò? Ah, Joseph Lambert. Nèg ki, ok, misye, m kwè misye senatè la tou. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Mèt ban m nimewo misye. Ya, ok, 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 pa gen pwoblèm. Zokiki. Ah, ok, Zokiki tou, konn pale a misye. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Mèt ban mwen. Ya, ok, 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 ok. Wi, nèg sa yo, m ap plis anvi, m plis anvi pale ansanm avèk nèg sa yo, paske nèg sa yo, e petèt si peyi a vin nan yon eta konsa, se paske nèg yo pa t fè travay yo. Gracia Delva tou. Non, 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 non. M pa kwè. Ou pa bezwen ban m nimewo Gracia Delva. Paske Gracia Delva inosan. Gracia Delva inosan. Alò, lè m di Gracia Delva inosan, kòmsi Gracia Delva pa t sipoze nan plas sa. Gracia Delva pa t sipoze nan pozisyon sa. Kòmsi se nan sans sa ke m di l inosan. Se pa di m di l pa bay zam tou non. Se pa di m di misye bon non. E, non, ni Don Kato tou. Don Kato, Gracia Delva. Bon, bon, menm nimewo Martelly ou pa bezwen ban mwen. Paske nèg sa yo, e se pa nèg kòmsi ki ta sipoze petèt menm kazèk Ayiti, ou wè sa m di w la wi. Men nimewo Youri Latortue ke w ban mwen avèk Joseph Lambert, ok, si w gen kèk, Nenel Cassy, ok, ou mèt ban mwen l, ya, ou mèt ban mwen l. André Michel tou, non monchè, non, André Michel se yon senp ti avoka, ok, André Michel se yon senp ti avoka, so, nan menm sans ke pa gen moun, André Michel ap fè bri pou yo ka wè l, pou yo ka tande l. Men André Michel pa ta sipoze rantre nan tout detay sa yo. Wi, m konnen nèg yo fè. Wi, m konnen. M konnen nèg yo fè peyi a tò tou. M konnen nèg yo kòmsi nan bay zam nan tou. Men, vrè nèg ke w ban mwen la yo, ki se Youri Latortue, ki se Joseph Lambert, ki se Zokiki, Nenel Cassis, bon pran, nèg sa yo, se nèg sa yo m panse ke nèg sa yo kòmsi se, bon, petèt nan yon sans, menm ke se avèk zam yo eli, men se nèg sa yo petèt, omwen petèt ki te ka, ki plizoumwen te ka chèf Ayiti, enben se menm nèg sa yo tou kòmsi ki bay tou vid, ki fè omwen Gracia Delva, e Don Kato, e Michel Martelly, ki fè nèg sa yo omwen petèt ka yon bagay nan peyi a. Men nèg sa yo, m respekte yo, se bon chantè, gran chantè, ou wè sa m di w la, se sipèsta nan mond mizikal. Men nèg sa yo pa ta ka sipoze on kazèk, si toutfwa Zokiki, si toutfwa Youri Latortue, si toutfwa Joseph Lambert, nèg sa yo se pa t vòlè yo te ye tou. Ok? Nèg sa yo e pa nèg m panse ki t ap ka sou moun. Ok? So, ok, ok. Men nimewo nèg si w genyen, eseye ban mwen l pou m ka eseye kesyone misye. Oubyen, paske, ok, m pral di yon bagay. Paske poukisa m ap gen bezwen nimewo misye? Misye te ka fè yon bon prezidan, ki se Aristide Jean Bertrand. Ok, misye te ka fè yon bon prezidan. E, men, mwen, kesyon m gen pou m poze misye, poukisa nan epòk lè l te prezidan, li te eli pandan 2 fwa, menm ke l pa t fin fè manda l, menm ke Tonton Sam pa t kite misye fin fè manda l, men poukisa lè Martelly te konn ap vann dwòg, lè Martelly te konn ap ranse, Martelly te konn ap fè yon pakèt vye dezòd nan peyi an la Petyonvil, poukisa misye pa t arete Martelly? Poukisa misye pa t mete Martelly nan ti soulye l? Ok, m pral pale ansanm ak misye, bon, m panse ke se jwe m pral jwe avèk Aristide, se nan menm sans achte figi nèg wouj. Èske w wè sa m di w la? Se sa k fè w ka wè jounen jodi an. Wi, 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 pandan n ap pale de nèg wouj lan tou, tankou w ap wè jounen jodi a Boulos, nèg sa yo kòmsi sou moun, se nan menm sans ti nèg nwa ki te prezidan oubyen ti nèg nwa ki te gen pouvwa, ou wè sa m di w lan, ki t ap bay piyay ansanm avèk nèg sa yo ki fè w ka wè jounen jodi a nèg sa yo sou moun. Men nèg sa yo se yon pakèt kòwonpi, se yon pakèt moun pouri ke yo ye, nèg sa yo pa ta sipoze rantre nan politik peyi a. Ok, se sa k fè kòmsi omwen m ap gen bezwen nimewo Jean Bertrand Aristide. Sa vle di pou m ka bay misye tan pa l. Ok, enben ok, pa gen pwoblèm non zanmi m. Sa vle di ou montre m ke se pa ou menm ki koz, ni se pa 400 mawozo, ni se pa Ti Lapli, ni se pa lòt ti bandi, lòt bandi, lòt gwo bandi k ap vini kòmsi ki koz. Se nèg sa yo. Ah, ok. Pil zam sa yo, se nan eleksyon nèg sa yo, yo te simaye? Ah, ok, m konprann. M konprann kounye a. Ah, se depi lè sa a, se depi lè sa a, kòmsi pou chak nèg te ka gen ti gwoup kan pa yo, se depi lè sa a zam t ap simaye. Ah, ok, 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 ok. Ok, m konprann. Mwen konprann, mwen konprann. Monchè, m byen regrèt. Bon, Jovenel mouri. E m pa konnen, fò m ta pale a misye tou. M pa konnen fò m ta pale a misye tou. Men, bon, mwen menm, m pa konn rele moun nan kòman yo rele bagay sa, tab tounen. Wè, m kwè sa, tab tounen. E m ap tcheke yon nèg ki ka fè sa pou fè m pale avèk Jovenel. E Preval ankò tou, misye mouri. E m kwè ke menm patnè sa a ki pral rele Jovenel pou mwen an, m ap eseye fè misye rele Preval tou nan tab tounen. Ok, nan tab tounen, sa vle di, e jan ke w ban m nimewo nèg sa yo m pral rele yo la, m panse ke m ap ka pale ansanm avè yo, men nèg sa yo, se moun ki konnen pou ki rele nèg sa yo mwen nan tab tounen, yon fason ke pou m ka pale ansanm avèk nèg yo. E pou nèg yo ka di m mwen, yo man, sa k pase, poukisa peyi a nan yon eta konsa. Ebyen ok, e Izo man, m kontan man, m kontan. E bon, malgre ou di m se pa ou menm, se pa koz pa w, men eseye gade pou wè, se jeneral ou ye, pale ansanm avèk sòlda w yo, gade pou wè omwen baz, e nan kan pa w, kòman omwen petèt ou ka mete yon ti lapè. Ban m al rele avadra yo, alò ban m al rele gran vòlè yo, ban m al rele gran kidnapè yo, ou konprann? Non men m pa, non, non monchè, e pa konsa m pral pale avè yo. M ap rele yo, m ap rele, m ap ba yo tit yo, monsieur le sénateur, monsieur le président, monsieur le ceci, monsieur, aprè sa, lè n fin pale, fason yo pale ansanm avè m, m a met nan bòl vòlè yo. Ebyen ok Izo man, m kontan man, bòn nwi, bòn nwi. E m konnen, se yon chèf ou ye. E m pa ka kenbe w twòp. E m di w mèsi anpil man, mèsi, mèsi, mèsi man. E pou nimewo yo tou, epi paske w chwazi tande m. M panse ke tou, ou pral met yon ti lapè, e ou pral met yon ti lapè, e bò kote pa w, paske ou gon twoup w ap jere tou, epi yon fason ke omwen petèt, se w pou n bay Ayiti, pou Ayiti ka gen yon ti souf, pou pitit li omwen petèt k ap soufri nan peyi etranje, omwen ka fè yon ti bak nan peyi l, san kè sote, ou konprann sa m di w la, san nèg yo pa panse ke yo pral kidnape yo. Enben ok Izo man, bòn nwi man, e solid, solid, brother, gade pou wè kòman w ka met yon ti lapè, ou konprann sa m di w la, man, so, Ayiti ap souri. Ok, mèsi man, m pral rele Aristide. Non, jan m di w la, non monchè, m pa bezwen nimewo Martelly, non. Non, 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 ah, non, yon kokorat konsa, sa vle di se erè omwen petèt vrè nèg kòmsi ki te ka yon politisyen yo, kòmsi ki koz yon nèg konsa te ka vin prezidan. Ou wè sa m di w la, epi ki vin koz tout gagòt sa yo la. Men la tou, m ap pare pou eleksyon omwen petèt ki ta vin gen la pou m ta wè pèp ayisyen ap sòti an foul e an pakèt ki pral revote e bouyon rechofe sa yo. Non, wè, wè, menm Ariel, non, non, nan ki Ariel? Podyab Ariel. M p ap menm rele Ariel, Ariel pa yon elit. Èske w wè sa m di w la? Jan nèg yo di l lan, Ariel se yon defakto, ou wè sa m di w la? So, se menm piyay sa ki koz ke Ariel omwen petèt jounen jodi an lan ka yon minis. Ok? Nèg sa yo pa t ap janm anyen, m panse ke si ta gon yon vrè eleksyon, yon bon eleksyon, petèt k ap fèt Ayiti. Ebyen ok. Baz mwen, bòn nwi, ok, pa gen pwoblèm sòlda pa m, ou konprann. An, an, Mary, non, non, an, non, non, nou ka bay li monchè. Dat n ap pale la monchè. Non pa m se Ti Fanfan Dezòd. Ti Fanfan Dezòd, pa gen pwoblèm zanmi m. Ebyen anfòm brother. Yes, anfòm. Tchaw, tchaw, anfòm, tchaw, n ap pale. Gèt manman w, ou te bezwen konn non m, w ap jwenn li. Dja! Bon, m eseye gade pou m wè, kiyès m ta rele avan la, kiyès? Ok, non, m ap rele Aristide avan. Yeah. M ap rele Aristide avan. Avè l, avè l, avè l, avè l. Ey, telefòn Ti Pè ap sonnen. Telefòn Ti Pè. Monsieur le Président Aristide. Nou anfòm wi pè a, nou anfòm wi, nou anfòm wi. E kòman sante a ye, kòman sante a ye, kòman madanm pitit ye, tout moun anfòm? Kòman fakilte a ye? A bon, w ap fè yon bèl travay wi la. E bèl travay, bèl travay, bèl travay. M felisite w, non m felisite w pè a, m felisite w. E wi m felisite w. Bon, ki fè m p ap fin felisite w nèt, se petèt ti erè yo ke w te fè, ou wè sa m di w la, bon m konnen e erè se domèn lòm, men e erè pa w yo, yo vin, yo kòmsi yo te grav, yo vin pi grav, ou konprann, yo te grav, yo vin pi grav, e erè pa w yo vin bay on tou vid nan peyi a kote ke payaya ap rive nan tèt peyi a, payaya ap rive senatè, payaya ap rive depite. Epi men sou kisa sa vin debouche, kote ke ou te bay nèg lisans bandi legal, nèg sa yo pa t janm manyen yo, nèg sa yo te konn achte figi yo, men kounye a jounen jodi a, men se nèg sa yo k ap dirije, ou konprann, men se nèg sa yo k ap legalize e bandi legal nan peyi a. E bon, se pou sa menm ke m rele w e pè a. Pè a, sa k te pase? Poukisa nan epòk lè w te prezidan, menm ke m konnen w pa t fè tout manda w, e ou te prezidan pandan 2 fwa, poukisa w pa t kòmsi, ou pa t kòmsi, waw, ou te konn achte figi ti blan, Mateli, ou te konn achte figi Boulos, tankou nèg sa yo ki te gwo dilè dwòg, nèg sa yo ki te kowonpi, kòmsi ou pa t janm kòmsi e met nèg sa yo nan ti soulye yo, ou pa t janm omwen petèt arete nèg sa yo. Paske mwen menm k ap pale ansanm avè w la Ti Pè, m se yon ansyen vagabon tou, m te konn danse Mateli nan kanaval. Men m sonje, m konn wè alò, e pa m sonje non, m konn wè, lè Mateli rive devan palè a kote ke pou l bay yon chan, Mateli konn ap trete w de gwo djòl, Mateli konn ap trete w de prezidan lèd, Mateli konn ap di l kolangyèt manman w, bagay. Yo, sa k te pase? Sa k pase menm? Ou te manke kran oubyen kòmsi ou pa t gen grenn nan mouda w, ou pa t arete Mateli? Sa k te pa... Sajès ou? A, non, non, enben, wè kote sajès ou mete, pa vre? Wè kote sajès ou mete. Bon, m pa fin kwè se sajès. Petèt m pa konnen si Mateli te yon dilè dwòg. Ou konprann? M pa konn si se asosye w Mateli te ye. Paske yon nèg konsa, nan sou pouvwa w la, m panse ke Mateli te sipoze nan prizon. Paske Mateli te fè ase pou Mateli te nan prizon, epi pou Mateli ta genyen kòmsi, e kòman yo di bagay sa a? Pou Mateli kòmsi ta genyen endikap, ou konprann? So, pou Mateli ta menm rive yon bout kazèk nan peyi a. Alevwa Mateli vin rive prezidan yon peyi kote ke Mateli sou pouvwa la, Mateli te konn ap mache avèk jip, Mateli pa t respekte anyen nan anyen. Poukisa w pa t arete l? Sa di, wè kote achtèt figi mete nou? An? Wè kote ti sousou mete nou? Hein? Wè kote kòmsi lè nou ti tèt grenn konsa, nou bezwen chita bò kote nèg cheve siwo, nou bezwen chita bò kote nèg po wouj, wè kote l mete nou? Sa te fè w mal? Non, m pa kwè pè a. Sa pa t, sa se te erè pa w, sa se te erè pa w. Paske m pral di w yon bagay, epòk ou menm ou te prezidan, se pa t swit sa yo, petèt si w te gen yon bon gouvènans, se pa t swit sa yo pou l t ap bay. Yo! Pè a, m pa konnen si w wè sa, men peyi a vire an grapyay nèt wi. Peyi a tèlman rive an grapyay, vagabon dirije nou, vòlè dirije nou, kidnapè dirije nou. Hein? Bon m di w, lè w pran yon nèg tankou Gracia Delva, kòman w santi w? Gracia Delva, jounen jodi an rive senatè de la repiblik. Avan senatè a, Gracia te depite. Yon nèg tankou Don Kato. Men kòman n santi nou? Kòman w santi w otanke yon nèg petèt ki te merite, yon nèg ki te sanble prezidan, yon entèlektyèl tankou w, pou wè jounen jodi an sou chèz kote chita, se sou li Martelly chita k ap dirije w oubyen ki prezidan w? Yon nèg ki te sipoze pouri nan prizon epòk ke w te prezidan. Men jiskaprezan la, men se Martelly k ap dirije w. Kòman w santi w antanke w ansyen prezidan? Bon, brèf, sa pa anyen. M konn se sanwont nou ye. Men, ban m di w, kòman w santi w jounen jodi an pou pitit peyi a sou fwontyè Meksik, Etazini, yo antre pa bann pa pakèt, Etazini pran yo tankou ti chen, tankou ti chen mete yo dòmi nan siman, mete yo dòmi nan chanm fwad, apre sa l pimpe yo Ayiti, kote ke pa jou, 4 avyon ap rantre Ayiti. Kòman w santi w otanke on nèg ki ta sipoze fè yon bon prezidan? Wi, m konprann ke w pa t fè tout, ou pa t fè tout manda w yo. Men pandan ke w pa t fè tout manda w yo, nan ti tan ke w te fè a, Martelly ta sipoze nan prizon. Kòman w santi w? Monchè, m p ap twò rete pale ansanm avè w non. M felisite w, sèt, pou sa travay ke w ap fè nan moman la. M wè w gen yon bèl fakilte. Felisitasyon. Men, m p ap twò ka rete pale ansanm avè w. Monchè, ou se yonn nan moun ki koz ke peyi a ap viv an grapyay la. Ou se yonn nan moun ki koz ke se Dominiken ap imilye Ayisyen nan Sendomeng. Ou se yonn nan moun ki koz ke Etazini ap imilye Ayisyen ki pran fwontyè pou yo pou al chèche lavi miyò. Yo! Ayisyen pa gen valè o mond. Nan nenpòt peyi yon Ayisyen ap viv, yo ka respekte w. Sa pral depann de ki efò ke w ap fè, ki ankadreman ke w bay tèt ou. Men, ou nèke di Ayisyen, yo gentan gade w mal. Lè yo pral leve tèt pou yo gade w, se pa rapò a efò ke w fè. Men, mesye, nou mechan. Yo, m p ap ka twò rete. Ou konn ak kiyès m t pale la? M pa t gen nimewo. Se Izo ki ban m nimewo. Ok? Se Izo ki ban m nimewo. Ya, enben ok, m p ap twò ka rete pale anpil ansanm avè nou, mesye. Mechan nou ye. M pral rele lòt vòlè parèy ou yo. Gwo dyòl, dyòl long, dyòl kochon. Tchaw! Ya, bon, m eseye gade mwen si ke m ka rele, ki vòlè m ta rele ankò, ki vòlè m ta rele, ban m rele Lanbè, ok. Ya, telefòn ap sonnen. Alo, mesye le senatè, kòman w ye? Ou anfòm? Non, ou pa konn moun w ap pale ansanm avè l la. Non, non, ou pa konnen l, ou pa konnen l. Non, non, ou pa konnen l. Se yon moun ki ban m nimewo, Mary, Mary, se yon moun ki ban m nimewo w, wi. E, monchè, se pa anyen non, se pa anyen non, le senatè. Se pa anyen non, mesye le senatè. E, m rele w pou m mande w, e, kòman w ye, kòman w santi w. Enhen. Non, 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 ti bagay kon son ti parantèz, se pa politik nou pral fè. Non, e pa politik. Non, bon, m pa konn anyen nan politik. Men sof ke m ka dekouvri ke, e, sof ke m pa, non, m pa konn anyen nan politik. Sof ke sa k pase peyi etranje aprann mwen, peyi etranje fè m wè, peyi etranje fè m santi, kòmsi tout leta ayisyen se vòlè, se kidnapi, se kochon. Wi, apa w rakwoche senatè? Wi, wi, ay senatè a rakwoche. Gèt manman w kalanbè, lanbè bann vòlè. Hein, dja pa gen pwoblèm, m p ap rele w ankò. Senatè a rakwoche. Ban m rele Youri Latortue. Latortue, Latortue. M ta swete gwo kochon an reponn. Gwo vòlè a. Ya, telefòn ap sonnen, telefòn ap sonnen. Oh, alo senatè, kòman n ye la? Ah, mezanmi, m rele chèf nan move lè. Chèf genlè te gentan fin dòmi. Ah, non, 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 se pa dil kokayin, non, se pa kokayin. Eh, sa kò reponn nan? Se, ala nèg konn kokayin, mesye. Eh, sa kò reponn nan? Ah, men wi, bon, bon, petèt kanmenm, m panse se bezwen m bezwen w, wi. E, men wi, jan w di l lan, si m pa t bezwen w, m pa t ap ka rele w nan lè sa. Men se pa kokayin, se pa kokayin, ou mèt poze w, se pa kokayin. Monchè, se rele m rele w pou m poze w yon senp ti kesyon. Yon ti dyalòg n ap fè, ant, kòmsi, bon, m pa di, sa yon chèf m ap pale, men, ann konsidere kòmsi ant moun ak moun, ann di l konsa pito. Kòman w santi w? Nan kisa? Non, de kòmsi nan pil Ayisyen petèt y ap plede depòte, Etazini ap plede depòte Ayiti pa bann pa pakèt la. Hein, sa w di? 1000 dola ameriken y ap bay, se 1000 dola ameriken y ap bay sou chak tèt? Se avèk Ariel pou m ta pale? Non, pa kwè m bezwen pale avèk Ariel. Ou konn poukisa? Ban m di w. Ok, bon, pandan n ap pale an la, se Izo k ban m nimewo, ok? Se Izo. Izo, Izo bandi. Wi, Izo di se parenn li, parenn li nou ye. Wi, Izo gentan pale avè m. Izo di m se pa li k te ka bandi an, men se nou menm ki te mete zam nan men l epòk lè nou t ap òganize eleksyon. Ok? Epi aprè nou fin mete zam nan men l, kounye a nou vle pran zam nan, nou lage yo nan lari, epi yo menm, yo menm kounye a la, yo pa ka depoze zam paske yo te gentan fè anpil vye zak ansanm avèk nou, la yo oblije kanpe sou zam epi zam ap fè yo viv. Wi, se sa Izo di m. Kòman m t ap fè konn nimewo w, senatè? Hein? M pa t ap ka konn nimewo w, m p ap vòlè ansanm avè w. Hein? Non, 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 m pa gen pou m rele Ariel. Ariel inosan. Paske ban m di w, m pral di w yon bagay. Ariel tèlman inosan, dja, menm jan m sot di Lanbè la, m sot pale avèk Kalanbè a la. Wi, m sot pale ansanm avè l. Menm jan m sot di Lanbè a, m pa gen ni pou m rele ni Gracia, m pa gen ni pou m rele Martelly, m pa gen ni pou m rele kiyès? Non, André Michel non. André Michel pa eli menm jan ansanm avè nou. Menm ke se vòlè n te vòlè eleksyon, men omwen nou te gon ti mas pèp k ap bagay ansanm avè nou. Ti mas pèp sa, omwen l te gen espwa nan nou. Men yo pa t konnen tou si se dilè dwòg ke nou te ye, si se kache n al kache pou nou ka vann peyi an avèk Ameriken, pou Ameriken pa arete nou. Ah, gèt manman w mèt rakwoche kochon. Ya, tchaw, bann vòlè. Peyi etranje vin fè m wè se vòlè kochon, kidnapè nou ye. Avan w ale, gèt manman w. Dilè dwòg, kokayin. Gèt manman w mèt ale chen. Bann vòlè. Sa m fè, sa m fè l?